Mwen santi pouse pou mwen di kèk moun, pou mwen di ak yon grenn moun ki gon maladi k ap ravaje w, k ap ravaje lavi w. Mwen santi pouse pou mwen di yon sè, yon sèvant, yon pitit Bondye, alelouya, yon disip Jezikri ki gen de maladi, ki gen yon kansè, ki gen yon tèt fè mal, my God, ki gen yon pye fè mal, ki gen bagay sa ke nou rele fribòm nan k ap manje lavi w. Mwen santi pouse pou m di w, le grand Jéhovah Rapha an kontwòl maladi sa. Wi, li an kontwòl maladi sa k ap ravaje lavi w la. E dèske li an kontwòl maladi sa, dèske li gen kontwòl tout bagay, dèske li se Jewova Rafa, li pral geri w. Li pral revele tèt li ou menm a de Jewova Rafa sa. Jewova Rafa se li, se Dye ki geri, ki vle di se Bondye menm ki konn geri. Ou bliye lè w t ap asepte Jezikri. Ou bliye lè w t ap fè alyans alyans avèk Bondye. Ou te di, Seyè, men lavi m, fè sa w vle fè avè m, men lavi m, mennen m kote w vle, men lavi m, dirije m kote w vle. Ou bliye si w te di Bondye sa. E nan sitiyasyon sa ou ye an, w ap poze tèt ou kesyon, poukisa se mwen? Dat m ap priye Seyè, dat m ap jene, dat m ap fè sesi, dat m ap fè sela. Sè m, frè m, ou wè yon moman eprèv, yon sezon eprèv, gen anpil definisyon ladan l. Anpil fwa nou pa konprann Kisa ki, kisa sa vle di eprèv? Anpil fwa nou pa konprann kisa sa vle di yon sezon. Yon sezon ka dire dizan, wi l kapab. E yon sezon tou ka dire yon mwa, yon semèn. Sa pral depann de lè tan Bondye an. Ban m di w, ou wè sezon sa w ye la menm, kote ke w wè maladi sa nan kò l pa janm kite w. Se yon eksperyans Bondye vle fè avè w. Li vle revele tèt li ba ou menm nan karaktè sa l gen lakay li pou l moutre w ke wi, mwen se Jewova Rafa, Bondye ki konn geri. Hum. Se yon eksperyans l ap fè avè w wi. Se yon lekòl wi l ap fè avè w. Ou konte sou medikaman twòp, ou konte sou grenn yo twòp. Ou konte sou doktè w la twòp. Ou bliye si w gen yon doktè dè doktè. Ou bliye se bon, si Bondye sa a, si Jezikri sa a, se doktè dè doktè, se poutèt sa yo rele l Jewova Rafa. Hum. Bondye pral geri w. Ou mèt make sa sèvant, sa mwen menm mwen di w. Se sa Bondye di m pou m di w, li pral geri w. E lè l fè l, an verite w ap sezi. An verite, ou pral kanpe pou ba l louranj, ou pral kanpe pou ba l temwanyaj, e l ap ede w sonje videyo sa ke ou te wè sou YouTube oubyen sou Facebook. Wi, Bondye pral geri w. Fè l konfyans. Se yon eprèv w ap pase. Se yon sezon ki sou lavi w. Mo sa ke w te deklare an, Bondye teste mo sa pou l wè vre, èske vre ou te serye lè w t ap di Seyè, pran lavi m, fè sa w vle avè m. Ebyen, si w te di Seyè a pran lavi w, fè sa w vle, pran lavi m, fè sa w vle avè m, ebyen li fè sa l vle avè w. Li fè sa l vle avè w. Se li menm k ap teste w. Se li menm, wi, ki kite, m te ka di, toutan m ap di sa, toutan m ap di sa kretyen, kretyen fòk nou sonje ke Satan se chen Bondye li ye. Wi, Satan se chen Bondye. Sa m vle di w pa la? Bondye fè sa l vle avèk Satan. Li kò e li kòmande Satan. Anpil fwa nou jwenn pèsekisyon yo, nou jwenn pwoblèm yo, Satan ap tiye m. Non m vle rive nan yon nivo, m vle ale nan yon nivo ki pi wo avè w. Wi, mwen vle ale, mwen vle rive nan yon nivo, mwen vle ede w, pèmèt pou m ede w konprann. Pèmèt pou m moute nan nivo sa avè w, pou m di w non, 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 non. Anpil fwa nou di se Satan, se Satan, se pa Satan. Se Bondye menm k ap travay. Li sisite Satan Li voye Satan pou li, pou l annuiye w menm, pou l lage de seri de bagay nan kò w. Poukisa? Paske gon kote li vle rive avè w. Gon eksperyans li vle w fè. Gen yon karaktè li gen lakay li. Karaktè sa a, Bondye sa li ye an, li se gerizè lan, e li geri menm. Li vle fè w fè eksperyans avèk pati sa nan li menm ki rele le Jéhovah Rapha. Hum! Bondye! Bondye! Si se mwen ki te ou, an verite, m ta pran grenn sa m ta jete l. M ta pran grenn sa m t ap jete l. M t ap fon kòlè. Oh oh! Sè m, soyez intelligent. Bondye pa janm voye yon pitit li lè l bay yon mesaj pou l pa gen rezon pou li. Si se mwen k te ou, m ta jete grenn sa. M ta kòmanse chache fas Bondye pou m ap di, Seyè, Seyè, depi tann dat mwen nan sitiyasyon sa, depi tann dat m nan eprèv sa, kisa w ap fè avè m? Kisa w ap di avè m? An verite, jan moun yo te di an, se menm jan lè w gen yon bagay ou fache, ou vini kay moun nan, ou frape pòt tèt, ou frape pòt kay li, ou di toutotan m pa ouvè, ou pa ouvè pòt sa m p ap deplase. Anpil fwa Bondye vle pou mwen menm avè w entèlijan. Anpil fwa nou konn ap di oh m ap tann Senyè a. Non, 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 non. Se ou Senyè a ap tann. Nou gen sa pou defo, nou menm kretyen yo. Humm, ou konnen pitit m la wi. M ap tann Senyè a, enben tann li non. Wi, gen de lè fòk nou tann Senyè a. Lè se li menm ki vle pou nou tann li, fòk nou tann li. Men e lè se pa li ki vle nou tann? Se nou l ap tann wi. L ap gade si w bay pawòl li a valè. L ap gade si w gen lafwa vre. L ap gade, alelouya, si w kwè nan pawòl li vre. Ou p ap tann Bondye. Se Bondye k ap tann ou. Wi, se Bondye k ap tann ou. Paske l gentan Bondye. Li gentan sa l ye a. Kounye a, ou menm se chache. Se chache sa l ye a. M ap rete nan sijè a. Sijè maladi sa. Sijè enfimite sa. Demon sa k ap annuiye w depi lontan. Demon maladi sa ki nan lavi w ki pa janm kite w lan. Bra sa, bra sa ki pa janm kite w lan. Ou mache ka doktè, yo ba w beki, yo ba w grenn, yo voye w nan terapi, ou fè sesi, ou fè sela. Ou pa janm poze tèt ou yon kesyon pou di, mezanmi sa k ap pase konsa, epi m di m se pitit Bondye? Ou pa konn sa sa vle di lè w se pitit Bondye? Tout benediksyon, tout gerizon yo se pou ou yo ye wi. Maladi pa gen pouvwa sou ou. Wi, Bondye ap pase w nan eprèv sa menm, l ap teste lafwa w. L ap teste lafwa w. Men ou menm, ou mete, ou kite sa bring you down, ou kite sa depoze, m te ka di w, nivo fwa w. M konprann ou. Se imen ou ye. Men Bondye ap raple w jodi a ke li se Jewova Rafa. Li vle pou ou fè l konfyans ankò. Li vle pou kriye devan l pou di, Seyè, wi, m aprann mwen tande ke w se Jewova Rafa. Ou te geri fanm pèt de san. Enben, si w te geri fanm pèt de san, si w te fè Batime wè, fè l pou mwen non. Ah! E sa l ap tann nan bouch ou, wi. Se sa l ap tann nan bouch ou. Bondye ap tann yon revòlt nan men w. L ap tann ou revòlte. E se nan revolisyon sa w pral jwenn yon solisyon. Se nan revolisyon sa vre ou pral fè fas avèk Jewova Rafa sa, Bondye ki geri. Bondye sa ki konn geri. Doktè pa geri mezanmi, doktè yo trete. Doktè yo swanye. Se Bondye ki ba yo konesans. Yo etidye, yo chache bagay k ap bon pou kò nou. Lè n gen yon doulè, kijan pou nou, nou pran medikaman yo, yo desann doulè, I mean, volim doulè a nan kò nou. De dwòg. Se Bondye ki bay entèlijans. Men moun ki geri an, moun ki geri a, se Bondye li ye, se Jewova Rafa. Se Jewova Rafa ki geri. Oh mèsi Seyè. Ke mesaj sa rive nan zòrèy mèt li. E mwen konnen lap rive nan zòrèy mèt li. Wi m santi pouse a pou mwen diw ou menm ki malad lontan. Le Jéhovah Rapha prè pou l geri w. Li pa bliye nan li pa bliye w nan sa w ye a. Non, li pa bliye w. Bondye pa janm bliye pitit li. Lè l di, gade je m sou pitit mwen an, m pa janm bliye pitit mwen. Lè m di, lè l di ke l avè w toulèjou, jiska la fen de se, you know, de se mond, se pa manti l ap bay. L avè w tout bon. Anpil fwa se nou menm ki bliye Bondye, men Bondye pa bliye nou. Humm. Anpil fwa se nou menm ki bliye Bondye nan dezobeyisans nou yo, men Bondye li menm li pa bliye w. Ou nan tèt li 24 sou 24, 7 sou 7 l ap panse avè w. Tèlman l renmen w, tèlman ou gen valè pou li menm. Se pa Bondye pou tann. Tande. Paske Bondye gentan fin Bondye. Paske solisyon an la deja ou menm se lonje men w pou pran solisyon w. Lonje men w pou pran viktwa w. Lonje men w pou fè alelouya eksperyans avèk Bondye sa le gran Jewova Rafa. Bondye ki geri. Bondye ki geri. Senyè a pre pou l geri. Sezon gerizon an la. Sezon gerizon an la. Bondye vle ba w temwanyaj sa. My God, oh thank you Jesus. Wi, Bondye vle ba w temwanyaj sa. Li vle eklate mèvèy sa, mirak sa nan lavi w. Pou lòt yo, lè yo wè, pou yo di, Mesye, Bondye konn geri. Jan m konnen sè entèl te malad, maladi sa te prèt pou fini avè l. Jan m konnen frè entèl, my God, frè entèl menm manje l pa t ka manje non. Pa t gen espwa pou frè entèl non. Gade frè entèl mouri. Oh, a kiyès Bondye ap bay mesaj sa? Le grand Jéhovah gentan prè pou li akonpli misyon sa. Se ou l ap tann. Se ou l ap tann. L ap tann detèminasyon w. L ap tann motivasyon w. Oh my God. M ap redi sa ankò. L ap tann detèminasyon w. L ap tann motivasyon w. L ap wè èske w kwè nan li vre. Ou di w kwè nan li. Èske w kwè nan li vre? Se ou l ap tann. E mwen garanti w, e m ap ankouraje w, chache fas beni l. Di, Seyè, mwen vle fè eksperyans sa avèk ou, avèk Jewova Rafa sa a, ou menm ki konn geri an, mwen vle fè eksperyans li. Ale, w ap tounen, w a ban m nouvèl. W ap wè si Bondye p ap geri w. W ap wè si tèt fè mal sa p ap kite w a jamè. Kòmanse loure, kòmanse adore. Di l, Gran Jewova Rafa, m ap tann ou. E depi w di l vre avèk yon kè ki sensè, avèk yon detèminasyon, chak jou w leve, e pa kòm ou fè l jodi a epi demen si Dye vle w bliye, non. Ou, lè w gon bezwen yon bagay, se chache w chache l. Ou pèsiste nan sa w ap tann nan, nan sa w gen bezwen, nan sa w ap chache a. E o tan fikse, l ap vizite w. Jewova Rafa sa ap vizite w. Wi, l ap vizite w. Senyè a pre. Gran Jewova sa pre. Rafa sa, Rafa sa. Rafa! Jewova Rafa pre pou li geri pitit li ki malad depi lontan. Depi lontan, depi lontan. Li di m pou m di w, se pa ou ki pou tann, se pa ou menm ki pou tann li. Men, se li menm k ap tann ou. Paske l gentan prè. Ke Bondye ouvè lespri w pou konprann sa l voye di w nan mesaj sa. Bondye beni w. Babay.